Hello guys, kòman nou ye? Jodi a la men ak 2 news pou nou k ap fè aktyalite nan mond foutbòl la avèk mond atistik la. Sanm pa pale anpil, ann antre nan manman koze a. Abòne, like, pataje. Premye news lan se Anuel AA ki se atis pòtoriken sa ki separe avèk dominikèn nan Jaline Lamas viral aprè anviwon 2 zan. Dezyèm news lan se Dani Alves ki nan gwo cho ak lajistis. Anuel AA te kwaze avèk Jaline Lamas Viral an Repiblik Dominikèn kot pandan Anuel te nan yon toune mizikal an Repiblik Dominikèn kote li ta pral fè yon kolaborasyon avèk Rochy RD, yon atis dominiken. Ou menm ki se fanatik foutbòl e ki renmen Dani Alves, priye pou li paske l nan gwo cho. So, pa bliye like e pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Anuel AA anonse nan yon live ke li separe ansanm avèk Jaline, yo pa ansanm ankò. Moun sa yo ki gen ozanviwon 2 zan depi yo ansanm. Relasyon moun sa yo t ap kouri trè vit, paske ozanviwon 3 mwa yo te gentan marye, nan ozanviwon 1 an, Jaline te gentan soti ansent pou Anuel. Anpil moun t ap di ke yo pa t ansanm pou lanmou. Anpil moun te di li te avèk Jaline se jis pou l te kapab fè atis kolonbyèn sa Karol G fè kè aprè ke yo te vin separe. Men kòm nou tout konnen, depi nèg la gen lajan e l popilè, fanm nan ap fè tout sa k depann de li menm pou l ka toujou rete ansanm avèk li e dominikèn pa jwe nan sans sa. Sa ta pral rive ke Anuel ta pral nan konfwontasyon avèk manadjè li kote ke li ta pral di manadjè li vòlè anpil lajan pou li. Dosye sa ta pral rive lajistis kote ke Flabian Nelly, ex manadjè Anuel la ou dimwens manadjè Anuel la ta pral moutre yon pakèt papye, yon pakèt resi kote ke li konn ap depanse lajan pou Anuel, pou madanm Anuel, dèyè Anuel. Misye deklare ke li konn depanse pa mwa 400 000 dola ameriken lajan vèt pou li nan zafè rad, makiyaj, zong. Ou konnen moun sa yo pap mete yon perik de fwa ni yon rad de fwa depi yo selebrite. Epi nan sekirite tou sa, omwen li konn ap soti ak 10 sekirite pa jou, machin liksye, machin vit blende. Avèk tout kòb sa yo k ap depanse nan madan marye Anuel la, ou ka imajine kote kòb yo li di ke manadjè l la te pran gate. Men m pa kwè separasyon an fèt se jis pou zafè ekonomik, paske nan yon live misye eksplike ke li avèk madanm ni yo separe, men li se manman pitit li, li rete manman pitit li. E li te di l se yon bon moun, li te di li swete l siksè nan karyè mizikal li, li pa vle pèsòn jije l paske yo separe, yo te jis ansanm, yon bagay vin pase, yo kite, men li pa vle okenn moun pase sa mal. Sèl pwoblèm se paske l separe avèk li pandan l sou kabann lopital la nan moman kote ke l pral akouche pou li a. Se sa ki vin bay rezon avèk tout rimè moun yo te konn ap di yo ke se te pou l te ka fè Karol G fè kè k fè l t avèk Jaline. Dezyèm news lan se sou Daniel Alves ki nan gwo cho avèk lajistis an Espay paske yo di l te vyole yon ti dam nan yon douch pandan l te nan yon klèb. Misye te gentan kite Espay, li t ale Meksik, men li oblije retounen pou l al reponn kesyon sou dosye sa. Nan premye tan, misye te di li pa t konn ti dam nan, li te jis kwaze avè l nan yon klèb, lavèl yo pa t pale ni fè anyen. Sa k pral tiye misye, sè ke aprè tout analiz ke yo fin fè, yo pral jwenn ADN misye nan rad ti dam nan avèk pati entim misye. Sa pral koz misye jije koupab. Tout pwoblèm nan nan dosye a, sè ke misye bay twòp vèsyon. Premye fwa l di li pa rekonèt li, yon dezyèm fwa li di wi li rekonèt li, sèlman yo te danse anyen, li pa p fè anyen ankò. Yon twazyèm moman li di wi yo te fè yon ti bagay men ki pa t sèks, kounye a la li pral di wi li te fè sèks avè l men se te konsantman demwazèl la, se pa t vyole li te vyole l, demwazèl la te aksepte pou yo te fè sa. Se sa ki koz avoka Daniel Alves la pa wè ki mwayen pou l ta plede pou misye paske misye te gentan bay twòp vèsyon ki vin fè yo wè misye koupab nan dosye a. Sa ki pi grav la se ke madanm misye vin mande misye divòs nan menm moman misye fin plede koupab la, men se avoka misye yo ki ap eseye kalme madanm nan pou di l pa fè l nan moman sa, kite bay la fin pase kèlke moman pou lajistis pa twò mete sou pèn misye, paske imajine w madanm ou ta vin ba w do nan yon ka konsa, kijan yo pral gade sa? Sa k pral fè non sèlman imaj misye fin sal nan mond foutbòl la, misye pa gen moun ki rete epi li pral pase yon bon ti tan nan prizon. Twazyèm news lan, se yon anons kote ke anpil moun ka konstate sa nan Super Bowl ki sot pase a la, kote ke nou kab konstate Rihanna gentan gwòs rapid vit apre li te fin fè premye ti pitit li a ki pral konpli premye 1 an l nan pou 13 me k ap vini an la, sa vle di li poko menm gen yon bon 6 mwa depi li te gentan ansent. Men sa nou ka swete yo moun sa yo se felisitasyon paske moun sa yo, yo gen lajan e sa pwouve ki gen lajan. Rihanna se yon milyadè, li kapab okipe timoun li vle, pa fè tankou li ou menm jèn fi, jèn gason, paske moun sa yo, yo gen kòb pou yo ta okipe 20 a 30 timoun si yo vle. La nou rive nan fen videyo a, pa bliye ban nou yon like, pataje, abòne epi kite yon ti kòmantè. Boom!